vin travay pou l fè ti kòb pou l voye bay fanmi l. Mezanmi, ou menm k ap gade videyo sa, n ap mande w e pataje, subscribe, ale sou chanèl YouTube nou, ki se Nou Se Ki Haiti Production Nationale, pataje. Epi, ou kapab jwenn lòt videyo toujou. Misye vin nan jaden maten an, e avan l kòmanse travay, l ap chache yon bagay pou l met nan vant li, men avèk tout yon tristès, paske anndan l pa di l manje, anndan l pa di l fè sa pou l fè a. Li pral kite li pou l al fè yon lòt bagay. Waw! Se frè nou. Se frè nou yo ye. Se pitit nou, se zantray nou. Waw, soufrans lan di se vre. Men, gason m, pa dekouraje. Gen yon jou k ap vini, jou sa se jou pa w ke l ap ye. Se jou pa w. Se vre, ou ta vle fè seri de bagay. Men, w ap gade misye k ap kouche atè a. Nou gen konpè Mak e konpè Da. Y ap travay pou yo te gen fanmi yo ann Ayiti. Men se vre, men sa pa pèmèt yo. Waw! Misye, m santi ke sa nou anvi fè avèk fanmi ak zanmi, men nou ta vle ba yo, men nou pa genyen. Lè yo mande nou, nou di nou pa genyen, yo di se pa nou pa bon. Waw! Misye leve l ale nan jaden an. Pandan li rive, li santi ke li pa kapab e pou l kòmanse travay pou l pa ta pran yon bagay. Sepandan misye ap chèche, ap pran sa ki pou manje a, misye santi ke li pa alèz. Misye fin pran l, li depoze l la. Li depoze l atè a. Pandansetan, misye ap chèche lòt bagay. Men misye gen yon bagay k ap gravye nan lespri l, kote l kite madanm li ak pitit li pou li ale aletranje pou l al chèche lavi miyò. Kot lè rive, bagay yo pa osi byen pou li. Bagay yo pa vrèman bon, paske misye santi ke l gen yon bagay k ap fè l mal anndan l, k ap manje anndan l. Men manje a misye pati avè l, misye pa ka manje. Sa fè mal. Se konsa lavi ayisyen ap pase. Se yon doulè, se yon veritab pwoblèm pou ayisyen k ap kite peyi yo pou ale aletranje al chache lavi. Waw, sa touche m. Yon lòt kote, frè sa a, li menm li kouche. Li pa santi l alèz. Li kouche li pa bon, li leve chita, mouche a te kenbe nan men l, li leve l vin chèche lavi. Li kite madanm ak pitit li, fanmi li, men se yon doulè. Waw, Ayisyen, kilè w ap sispann soufri? Ou menm k ap gade videyo sa a, m ap mande w pataje videyo sa a, epi pou lòt zanmi w kapab wè li. E moun ki Ayiti yo tou, pataje li, paske dèfwa lè yo fè yon demann avèk yon moun ki aletranje, lè moun nan di l pa genyen, yo pa ka eseye konprann. Men doulè a, se pa sa, se pa vle yo pa ta vle bay ansanm avèk zanmi yo, e moun ki fè yo demann. Gade ki mizè yon jèn ap pase aletranje. Sa fè mal. Waw! Frè m, pa dekouraje. M ta swete ke tout moun ki Ayiti ta eseye konprann lè w fè yon demann avèk yon moun ki pa an Ayiti. Eseye konprann lè ke li di w li pa genyen. Eseye konprann lè ke li di w li pa ka travay. Men se vre misye la l ap chèche lavi, men lavi pa ko bon pou li. Waw! Mwen ta renmen ou menm k ap gade videyo sa, eseye pataje l. Pataje l pou w ka wè kòman frè w lan ap soufri, kòman yon moun ki kite lakay li, kòman l ap soufri. Li pran, se pa soufri pou di ke se mal e ke li mal kote li a. Men pwoblèm ki genyen an, li kite madanm li Ayiti, pitit li Ayiti, but li pa ka wè yo, li lwen yo. Men eseye gade, li pran manje a, l ap reflechi, l ap reflechi, l ap panse. Men manje a vin pa gou nan bouch li. Li vin santi ke l pa ka manje li. Se oblije l ap oblije pran l pou l mete l la. Pak. Oh, waw! W ap soufri, jèn gason. Se vre ou anvi wè madanm ou, pitit ou, fanmi ou. Se vre, men kouraj. Pa dekouraje. M pa konprann sa k ap di yo. Men, ki moun ki pap konprann? E sa fè mal lè n ap gade eta frè nou, eta zanmi nou. E sè gason parèy nou. Donk, sa fè mal anpil. Sitou pou yon gason ap redi konsa, si l ta jwenn yon sak, yon ti kal respè nan men fi, li te bon. E se domaj defwa yo konn ap fè sa ki pa bon, twonpe mari yo. Menm lè ke yo aletranje, nèg yo pèdi, yo travay di pou yo ka bay madanm, pitit lavi, ak fanmi yo soutni yo ak yo. Men, rezilta a konn aprè, se rele yo, di yo gen yon lòt nèg, yo pa pou yo ankò. Di m kòman w t ap santi w, ou menm ki genyen frè w e fanmi w ki aletranje, k ap travay di, k ap vann ou lajounen. Kòman w t ap santi w pou w wè ti konfrè sa a k ap soufri, k ap pase mizè konsa, pou l soutni madanm, pitit e fanmi, teke yo nan tout sa yo gen bezwen. Epi se konsa, nèg medam yo arive ap twonpe yo. Defwa, yo konn ap reflechi. Yo konn ap reflechi, yo pati kite madanm yo dèyè. Èske madanm yo p ap twonpe yo? Waw! Sa fè tris. Frè a ap panse e l ap reflechi. Kisa madanm li ap fè dèyè a? Èske l ap ka gen kontwòl madanm li pou jis kote ke li ye la? Oh, waw! Manje a kenbe nan men l, li oblije pa ka manje, l ap panse ak madanm, ak pitit, ak fanmi ki ann Ayiti, k ap soufri. Men, se domaj, li oblije pa ka fè anyen. De tout fason, li oblije la, l ap kenbe. Men, li gen yon haine nan kè l, li gen yon san ki pa anfòm, san l pa mache byen nan li menm. Paske li kite fanmi l dèyè, madanm, pitit dèyè. Oh, gason, pran kouraj. Bondye gen yon jou l ap di. Waw, konfrè ap mache, l ap mache, l ap chèche yon bagay. L ap chèche, men l pa konnen egzakteman kisa l ap chèche. Lè w ap panse, gen yon pakèt bagay ki ka rive. Men li rive nan jaden an, l ap mache tou dezole. Waw! Sa fè mal lè m ap gade frè m k ap pase mizè aletranje paske lakay l pa ka ede l, lakay l pa ka soutni l, yo pa ka jwenn travay lakay yo. Se vre, yo oblije pati kite lakay pou yo chache lavi, pou yo ede madanm ak pitit. Mon frè, se konsa lavi ye, pa dekouraje. Bondye va di yon mo pou ou. Freda li menm, li la l ap woule avèk yon vant fè mal. Li pa konnen kòman madanm li ak pitit li ye. Men, li menm l ap soufri lanmò. Men, li toujou panse ke fòk sa chanje. Paske li di se travay se libète. E li pa dekouraje. Menm lè ke kò tèt li ap koupe, li pati kite fanmi l dèyè, fanmi l, madanm li, pitit li, yo tout lwen l. Gade ki kote l ap pase. Misye kòmanse ap plenyen avèk yon doulè anndan l. Men, doktè pa ka fè anyen pou li. Pou l te ka santi l alèz, fòk li te ka rete bò kote fanmi l, avèk madanm li, manman li, papa li. pitit li. Oh, waw! Ayiti yon bò pa ofri anyen avèk jèn sa yo k ap pati kite peyi yo, ap soufri, yon pakèt politisyen ki pèmèt jèn yo ap soufri. Oh! Donk, lè nou gade yon bò, nou wè konpè Mak Bazen. Mak Bazen li menm, li la nan jaden an. Yo de frè ki vini nan jaden an. Yo la nan jaden an, y ap travay. Y ap travay pou yo wè kòman yo ka fè kòb, pou yo ede fanmi yo, ede madanm yo, ede fanmi ki dèyè, zanmi. Dèfwa, yo pa konn kisa ke y ap sibi. Men lè yo rele mande lajan, ou pa ka di yo ke w pa genyen. Depi w di w pa genyen, se ke w pa bon, se vle w pa vle voye ba yo. Epi, se konnen yo pa konnen sa yo menm ke y ap sibi, ke yo menm ke y ap soufri. Se domaj, Ayiti p ap konprann lè yo mande yon moun aletranje yon bagay, yo di ke yo pa genyen. Men kòman frè nou ap soufri. Kouraj. Pa dekouraje. Ala bagay di dèfwa. Ala bagay rèd dèfwa lè w ap vwayaje, ke w pa konnen ki kote ke ou prale. Se vre, ou konnen ke w ap vin aletranje, men ou konn twouve w ke nan yon moman ki pa bon pou ou. Paske ou pa viv ak manman w, ou pa viv ak papa w, ou pa viv ak fanmi w, madanm ou, pitit ou. Men, ou ka eseye konprann, soufrans la pa dous. Lè w fèk rive, lè w fèk rive kote ou prale an, ou pa p rive pou di ke ou pral jwenn tout bagay. Men fòk ou soufri dèfwa. Soufri. Aksepte soufrans yo. Men gen yon jou k ap vini ke w ap di gade mwen menm ki te nan pozisyon sa a. Se vre, ou pran ti bwat ou met sou tèt ou, ou prale. So, kouraj, kontinye travay, travay se libète. Pa dekouraje, pa koute moun k ap mande w, k ap fè tèt ou cho. Panse ak avni w, panse ak bezwen w, panse ak demen w. Madanm pitit dèyè se vre ke y ap tann ou, yo bezwen w. Se vre, men eseye konprann. Eseye konprann nan ki moman difisil ke w ye. Travay se libète, pa dekouraje, travay di. Men w ap rive yon moman ke w ap wè se ou menm k ap pral pase. Se ou menm ki pral chèche moun pou ede. Se ou menm ki pral fè tout sa ki posib pou di pa dekouraje ak ou. Paske se lavi ke w ap chèche. Moun k ap chèche lavi, ou toujou twouve se yon moman difisil. Men, Bondye toujou pase ak yo nan moman ki pi difisil toujou. Frè m, pa dekouraje. Kenbe la. Konnen w ap panse ak fanmi w. Mwen konnen w ap panse avèk moun ki an Ayiti. Se vre, moun ki an Ayiti yo bezwen w, yo bezwen yo tou. Men yo plis bezwen w, paske se ou menm ki pou lonje men ba yo. Se vre fanmi m, w ap voye manchèt, veye pou yo tou. Veye pwoteje tèt ou. Dèfwa, si w pa pwoteje tèt ou, se ou menm ki pral tonbe nan erè plis, se ou menm ki pral mete fanmi w plis nan difikilte. Paske yo gen espwa sou ou. Se vre. Travay se libète, veye zanmi, veye vye bèt pou pa mòde w. Yo p ap konprann ou. Lè yo mande w, lè yon zanmi rele w li mande w, li di ou aletranje, voye yon 10 dola ba l. Lè w di ke mwen pa genyen non pou m voye ba w kounye a non, m ap travay sou dosye a, jis pou m ka fè w jwenn. Men dèfwa, yo di se bon pa bon. Yo di se di yo di, yo di ke se kote w soti dèfwa. Men non, m ap di w, aletranje pa yon tou ke w pouse, w voye moun nan tou a, epi w ap soti ak lajan. Se redi pou redi, se travay pou travay, men w pa konnen kisa ke w ap jwenn. Èske w ap anfòm? Gen bil pou peye, gen kay pou peye. Waw! Se vre ou ta vle take care zanmi w. Se vle ou ta vle ede yo, ou ta vle pataje sa ou genyen ak yo. Ebyen, malerezman ou pa kapab paske ou pa genyen. Donk nou byen kontan e ti bout videyo sa ou menm pral gade a, pataje l. Se vye frè nou, Maestro Vèyo, nou se Kè Ayiti Production, Venelson Arlette. Vizite nou sou paj nou ki se Nou se Kè Ayiti Production, Venelson Arlette. Pataje, share, subscribe, epi pou lòt pwochèn videyo k ap vini toujou. Mèsi, pataje videyo sa ak tout zanmi nou. Bye tout moun.